Chak jou, n ap reveye avèk yon kè rekonesan. Nou te manke m anpil. Jodi a, mwen pote yon bèl ti mesaj pou nou. Nou pral pale de 5 bagay. Ki moun k ap rele m lè sa la? Hello? Hello? Kesyon m pou ou jodi an se, kisa pou m fè pou m simonte angwas mwen, pè mwen, e deside yon bagay ke, kote ke m ap rete sou desizyon sa a e ke m p ap chanje l? Te rele m. Oh, ki te gen kesyon sa pou mwen jodi a. M ap tou pwofite reponn li pandan m ap fè ti videyo sa a. Bibin, ou pral fè 3 bagay pou mwen chouchou. Ou pral rekonekte avèk kò w, sa se premye bagay. Ou pral rekonekte avèk kè w, sa se dezyèm bagay. Ou pral rekonekte avèk nanm ou, sa se twazyèm bagay. Oke, 3 bagay sa yo, ou pral konekte kò w ansanm avèk yo, ou pral fokis sou prezan an, paske se prezan an ki pi enpòtan. Se sa k fè ide w pa ka pasi pala pa lòt bò. Sètadi w ap fokis sou prezan an, sa ki nesesè pou fè. Oke? Pou w kapab vanse, pou w kapab sòti nan tou fè nwa sa a ke w wè w twouve w la. Pa bliye, ou pa pou kò w, Bibin. Nou te pase pa la tou. Oke? Pa mwen menm sèlman, gen plizyè moun ki pase pa la. Alò, jan pou w retwouve w, jan pou w rekonekte kò w, pou w resezi w, oke? Fòk ou rekonekte 3 bagay sa yo m di w lan la a. Oke? Sa pral ede w sòti nan espas fè nwa ke w twouve w la, Bibin. Oke? Bibin, mwen te kontan reponn kesyon w lan jounen jodi a. Alò, fanatik mwen yo, zanmi m yo, fanmi m yo, nou ka toujou rele Jimbo Motivatè a, m ap mete kontak mwen la a. Konsa, n ap ka toujou fè ti videyo pa nou pou nou poze m nenpòt kesyon. Bibin, Bibin, pa bliye non! Sispann kite panse w mennen w. Kite kè w pito, kite kè w dirije w. Ok? Pa bliye.